Shit. Afè sizyèm nèg m tcheke. Oh! M pral tcheke, mèsi Dye. Nan mwen bon patnè, bon kouzen, depi lè n timoun nou te ansanm. Mwen sa m ta di la. Mèsi Dye. M rive Brezil. M jwenn yon kontak la, k ka lage m Meksik, Tigwana, pou m kapab ale New York. Ou konn se la baz la ye. M pa manke anpil kòb, sa w jwenn voye pou mwen, m ap eseye kotize rès la. Bon, kounye a la, sa m pral di a misye la menm, m pa wè sa pou m di l non. Bagay yo pa bon, bagay yo pa fin yès, e Ayiti pa bon. Fen dane rive. Ban m pran lari a, m al wè kout lari a fè kwè papa. Ooh, sekou! Yeah. Everything's gonna be alright. Madame Louis, au bon cœur, a emprunté sa voiture de luxe à quelqu'un de son travail pour qu'elle se rende à Ottawa, de peur que celle-ci tombe en panne avec sa voiture. Elle échange donc sa voiture avec l'employé et tombe en panne. Merci Dieu arrive en bon samaritain et fait démarrer la voiture. Chak jou m leve m santi m vle tiye tèt mwen. Tèlman dwe moun pa ka konte sou dwèt mwen. Bout jen, kilè m ap ka fin peye dèt mwen? Chak jou moun ri mwen yo vin fè bri nan ri a pou tèt mwen. Si w gad nan pwòch mwen wa wè jan bagay yo makawon. Fwaye dife lakay blanch nou pa ka fri makaron. Fè konn granmoun tout lasent jounen m blije ap mawon. Pwoblèm mwen pi rèd pase lè Izrayèl t anba. M vin achte wi. Bonjou, bonjou. Bonjou. An kisa m ka ede w? E sa yo ki disponib jounen an la? M ap pran yon griyòl avèk poulè. M gon bagay ki sot rive m la. E pa ti fredi non m sot bat. Ah wi? Wi. Lè m sot travay epi m gon anplwaye la ki t ap al wè fanmi l. Otawa ou konnen se yon kote ki lwen. Se fèt. Li pral wè fanmi l yo. Ok, ok, ok. Epi bon, m prete machin li an. M di ban m bay pa m nan epi mwen m ap kenbe pa l la pou li pou l ale Otawa. Ou konnen Otawa se yon kote ki lwen. Epi sa m pa t vle ki rive l nan wout la. E li ki rive w? Se yon bon samariten k ap pase ki vin ede m ak poze machin nan. Ok, ok, ok. Ebyen m pral fè kòmand lan pou ou. Enben ok, mèsi. Mezanmi, gad gwosè vant madanm nan l ap redi la. Bon, gwosè vant ou sa, ou ap travay la toujou? Men wi, m pa gen lechwa, konnen bil yo fò yo peye. Men non, ou konnen. Mwen pral fè chanj la. Li pa rantre nan kès la. Li pa rantre nan kès la. Tout madanm. Madam Louis. 20 000? 20 000 dola? Louna? M prale wi, m pa santi m byen. M prale, m pa santi m byen. Ou prale? Wi. Ou poko menm fin travay ou prale? M prale Louna. M genlè m gen tranche. Ay pa grav Louna, ou mèt kenbe l. Ou genlè plis bezwen l pase m. Ou pap touche. Al travay yon lòt kote. M pa konn si deyò a te gen tout fredi sa a non, m al sòti ak kòtòf lestomak mwen konsa. Se o, gad yon dekourajman. Ane fini, lòt ane ap vini, ane ap chanje, se menm kout baton an. Ayiti la, isi menm se pa pale. Mezanmi sa n ap fè Jezi? Humm! Ay, m pral kouche. Mon âme à Dieu, mon corps au chien. Humm! Mwen lage kò mwen. Mèsidye! Li pa reponn. Sou bèl la, li pa reponn. Mèsidye! Woy! Vini, vini, vini. Ane a fini byen nan men nou. Byen, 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 byen. Tann mwen, m t ap dòmi, m te poko fon kouche. Sa w gen la? Sa w gen w a kouche? Mwen ban m souf mwen non. Bebe byen? Bebe byen. Kisa k genyen? Gon madanm ki vin nan restoran. M revoke wi. Hein? Yo revoke m. Oh Jezi, nan sa nou ye la w al fè yo revoke ou? Mwen fè yo revoke m. Se pa grav. Ou goumen a madanm nan, m konnen se moun konsa w ye. Kounye w vole nan kòlèt madanm nan la. Ay la. 20 000 dola. Madam Louis. Madam Louis. On bèl madanm jòn. Gwo limena, w a di on fanm limena Ayiti. Madame Louis, toute contente, lui offre un peu d'argent et lui refuse. La morale de cette histoire, c'est de donner au suivant. E gad sa genlè, jan de sige m bay la genlè l te on kote. Wi. Enben cheri, nou gen yon chèk 20 000 dola nan men nou la, nou pa gen mizè pou nou pase non. Al depoze l non. Ah! An nou wè, an nou wè, an nou wè. Mwen menm men nou ka fè menm, nou ka fè lòt timoun wi. An nou ale, n ap vin al non, bank la ap fèmen ou menm. Nou pa bezwen manto mezanmi, woy, woy, woy. Mache, pa akouche nan wout la non. Gade non, 20 000 dola di moun yo bòn ane. Bòn ane! Bòn ane, sante, pwosperite, dola. N'hésitez pas à faire du bien autour de vous. Bonne année!